pase, l a jwenn avè m. Liline gon bagay avè m wi, l ap chache yon bagay pou l fè m. Paske chak lè l ap di pou m fè sa, fè sa, fè sa. Kenpòt sa l vle a, m ap tann li. Monica, e pa w leve chita w chita? Liline, kisa w vle? M kwè m di w depi w leve le maten se pou w pran, pou w ede m fè travay nan kay la. Liline, kisa pou m fè? M kwè m di w lè w leve le maten se pou w ede m lave veso, pou w netwaye anndan, pou w ede m fè travay nan kay la. E sa m di w pou w fè. Men kivèt la, e pran e met deyò. Enben oke, pa gen pwoblèm. M pa konn si e rayi rayi chak vire tounen l ap di m fè sa. M ap jwenn avè l. Wè sa l bezwen avè m nan, li p ap twò lwen jwenn. Wè m pap ka sipòte Monica non paske tout sa m di li pa tande m. Fò m al di manman m sa. Kote w wè manman m bouche nan chanm nan la, li pa konn anyen k ap pase. Monica menm nan l ap fè m sa l vle. Mwen m pap ka sipòte Monica ankò. Fò m al di manman m sa. Pasa. Fèmen pòt la. Manman m vin pot plent pou Monica, paske Monica pa tande m nan kay la. Tout sa m di Monica li pa janm fè l. M di lè l leve le maten pou l ede m fè travay nan kay la, men Monica pa tande m. Atout se mwen k pi gran, Monica pa janm tande m nan kay la. Ti poupe sa li genyen an sèl li k pran tèt li. Depi l leve, Monica ede m fè travay nan kay la non, li pap ede m, se sèl a ti poupe a pou li jwe. Lè m pa lave, l ap pale di avè m, li pa tande m. Sèl ou menm ki ka ede m paske sèl ou Monica tande, li pa tande m menm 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 menm. Tout sa m di Monica li pa fè anyen nan sa. Talè a m ti kivèt la m di l ay pran, m wè li resi ay pran men aprè sa li pa ede m fè anyen nan kay la, anyen ankò Monica pa vle ede m fè nan kay la. Ki bagay Monica, chak vire tounen w ap di Monica, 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 ou pa pi gran? Èske w pa pi gran? He, m pa konprann bagay sa. M toujou di w konsa fè lwa pi gran w, se sa m toujou di w. M pa toujou di w sa? Ebyen kounye a la w pote m plent pou Monica. Chak vire tounen lè m konn ap di w konsa, depi w leve maten, bay Monica travay pou l fè, paske Monica se depi l piti pou l aprann. Ou pa janm vle. Ebyen kounye a l pa vle aprann, kounye a w ap fè tèt mwen cho, gade m ap tèlman bat nou, m konnen peyi isit depi granmoun bat timoun y ap mete l nan prizon, ebyen mwen menm m prè pou m pran prizon pou nou. M pa konprann. Chak vire tounen Monica, Monica, Monica. Monica granmoun kay la? Èske se li granmoun kay la? M pa ka chita pou m fè yon ti trankil menm pou yon segond. M pa konprann. M santi m bouke avèk nou timoun. Nou fè m pale twòp. M santi m pa kapab ankò. Gade yon koze. Oh, oh. M pa ka fè yon ti chita chak vire tounen yon Monica. E kote Monica? Li la wi, men li nan chanm li an. Sa l ap fè nan chanm nan? Chita li chita l ap jwe a poupe li a. Ebyen ou wè kounye a la kòman Monica ye? Monica konsa paske ou te konn ap sitire Monica. Lè m di w bay Monica fè yon bagay li pa t janm vle fè l. Rele Monica ban mwen. Antre non. Men mwen wi manmi. Oh oh Liline epa w te la? Wi m te la, m te di w m t ap vin pote manman m plent pou ou paske ou pa tande m nan kay la. Ou konnen se gran sè m ou ye, m ap ede w fè travay nan kay la. Ebyen m ap tann sa. Nou wè se konsa m bezwen l nan kay lan. Afè pou m tande Liline ap vin pote m plent di w pa vle fè travay nan kay lan, koupe m sa nèt. Paske ou gen 9 an, se depi kounye a pou w aprann. E pa depi kounye a non, depi lè w te piti, piti, piti. Paske m pa gen tan m ap di Liline konsa, se li menm ki pi gran nan kay lan. Lè l ap lave veso pou l mete w chita, pou l montre w kòman, li te toujou ap di non ou twò piti, ou twò piti. Men kounye a la pou w aprann kounye a, men w tounen yon gwo vye, m pa konnen jan m te ka di sa. Ebyen, kounye a la se pou Liline wè l. Men si w pa tande Liline anndan kay la, gade, m ap tèlman bat ou Monica, m ap tèlman bat ou, y ap di se pa pitit mwen. Ok? Eben ok manman, sa pa vrè non. Sot sou. m wè tripotay, kot sa ou gentan di manman m nan? Oh Monica e pa w pouse m? Hey, m pa konn sa pou m fè avè w ankò. M ap tann li aswè, li pa gen dwa met tèt li menm kote avè m. Li fèzè, li tripotay. Kot sa li gentan ay di manman m nan? M ap tann li tou. Gad kote Monica lage valiz la. Konbyen fwa m di w pa met men nan afè l? Retire m t ap retire l sou kabann nan paske w wè plas li pa la.